Joana, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Sa m ap fè jodi a la, m te dwe gentan fè l deja, men m potko jwenn posiblite pou m fè l. Kòm yo souvan di, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Donk jodi a, se meyè okazyon pou ke mwen ofri w kè m, vi m, pandan m ap prezante w alyans sa a, ki senbolize lanmou m gen nan kè m pou ou. M swete ke ou pran l avèk kè e m swete ke ou resevwa alyans sa a. Se kòmsi w ap pote vi m nan kè w. Ok, mwen konprann tout sa w di yo avèk atansyon e presizyon. E ke m pa ta ka jwenn yon si bèl okazyon konsa pou m ta kite l ale. Ou konnen ke m renmen w. E vrèman vre ou renmen m. Se avèk yon kè ranpli de jwa jodi a m dakò m aksepte avè w. Poukisa Johnny ou oblije panche pou mwen? M pa konprann sa w ap fè a. Paske jodi a se yon gran jou pou youn lòt ke nou anbrase. Sa w di a se vre se yon gran jou men pa bliye ou te di m se aprè maryaj ke n ap fè tout sa yo. Wi m dakò. Men pa bliye ke jodi a aprè yon si bèl moman konsa, li enpòtan pou ke nou anbrase youn ak lòt. Wi, se vre, men pa bliye tout pwomès ou fè m. Men ou gon bagay ou bliye, mwen pa Johnny. Kòman sa ou pa Johnny? M pa konprann. Mwen pa Johnny, mwen jis pran vizaj Johnny, fòm Johnny, men mwen pa Johnny. M pa konprann ditou, ditou, ditou. Ou vle wè vrè vizaj mwen? Wi. Fèmen zye w. Konte rive jiska 5. 1, 2, 3, 4.